Anel! Anel, anel machin nan. M t al fè mache a. Li pran tout li konstwi. Epi kounye a se sa, yo bare m, yo bare m epi y ap travay anndan, mwen m pa ka wè. Majistra mande yo bare m, yo pran. On teren m pa fè mache, prè de 30, 40 santyèm tè, yo pran, yo pran. Pou nou te retire mache a la, li pran, li pran, li pran, li konstwi lòt bagay. Nou pa wè sa tou? Nou pa t ka rele m? Nou pa t ka rele m pou nou di men 34 ap fè yon dezòd la? Mesye pran ka mwen, gen de bagay nou pa. Gen de bagay nou pa ka rantre ladan l, paske l polisye. Paske l se polisye. Ki sa l fè? Nou menm se sitwayen zòn nan ye. Nou pa asepte a nenpòt bagay fèt nan zòn nan. Si nou okouran de yon bagay k ap fèt ki pa bon, nou kanpe avè l. Teren mache a. Teren m ta al fè mache a mwen timoun yon lòt bò. Kiyès ki pran l? Men m panse ou gen pouvwa pou repran l bak. Se majistra ou ye. Ou gen pouvwa pou repran l bak? Se majistra ou ye. On senp polisye pa ka pran yon tè epi ou pa ka pran l bak. Se yon majistra ou ye. Nou pa t ka gentan rele pou yo di men afè, men l ap pran l. Èske n gen nimewo telefòn? Èske nou okouran de lameri? Nou pa ka rele w, kòman nou pral fè rele w? Konprann? Men sèl sa n ap mande w majis, majis, Wè, m pral fè sa. Èske nan 31 an, gon ekip k ap jwenn nou fè? Anpil. Se akoz de ak sa k fèmen ki fè ke kidnapin nan kanpe wi. Ou konprann sa? Se serye wi. M t ap kontan si m t Se serye. Non, se ak sa k fèmen ki koz. Ki fè gen plis kidnapin. Ki fè gen plis kidnapin. Direktè, lè w rive la, direktè, moun nan pa gen kote, kounye a yo konn yon sèl kote y ap tann moun nan, nan ti wout la la pou l pase. Ki vle di gen tout ang sa yo pou moun nan travèse, tout wout, tout ang lan nèt bloke. Ki vle di ou pa gen lòt kote yo kote se la ou pase tou dwat pou ale. Si moun nan konnen ke w ap pase la, ou ka pase la, ou ka sòti la pou ale, li gen yon jan k ap fèt. Li fè ke konnen gen yon sèl ang lan la. Tout ang, direktè, èske w konn kote bò isi a te ye? Ou te konn bò isi a? Ou konnen konbyen milyon m depanse pou m refè zòn nan? Mwen konprann, men vi moun pi enpòtan, Majis. Ban m esplike w yon bagay. Ban m di w yon senp ti bagay. Ban m di w yon ti bagay, Majis. Nou pa gen pwoblèm, n ap debloke. Men le pwoblèm ki genyen. Direktè, ou wè m p ap retire baryè. M p ap retire, men m ap retire. Èske ou ba nou otorizasyon pou n met baryè? Non, lè nou fini, n ap reflechi sa aprè. Dakò. Retire pou kòm fini, n ap reflechi sou bagay pou baryè a. Moun yo plen pou kesyon kidnaping nan, majistra. Direktè, ou kwè se yo menm sèlman? Direktè, gen de fwa ou wè dodàn yo, dodàn yo ba nou plis mouvman. Lè pou moun yo kouri, pou deplase, yo konnen w ap ralanti, yo ralanti, yo tann ou la, epi yo brake sou ou. Sa di, la li menm, li pa gen pwoblèm, m p ap retire, m p ap retire bagay yo, men la, li fè twò lèd. Direktè, m depanse tout kòb sa m fè la, pou yo bloke tout, se tout zòn nan ki bloke wi. Ou imajine w gen 5 kafou k bloke yon kote, ki vle di, si yon moun ap kouri pou l antre la, yo bare li. Si l pa rantre yon lòt kote, y ap bare li. Li p ap janm ka gen wout pou l evakye tèt li non. Nou, yo pa ba moun yo chans pou moun yo evakye. Lè nèg la jwenn tout kote sa yo pou l ban bili kote kò l. E 1 nèg yo. Nan se dlo rabra, bò isi a pa t egziste ditou. Zòn sa pa t egziste ditou. Direktè m fè zòn nan, m fè zòn nan byen bèl kounye a menm mwen m pa ka, m pa ka, m pa janm ka pase la non. Tout kote m pase bloke. Direktè m oblije retire gwo bout bagay sa yo. M ap retire yo men si ke moun yo vle, m ap, m ap bay otorizasyon mesye mete baryè avèk yon espas pou moun k ap pase men m pa ka pran bout bagay sa. Ebyen m pral fè deplase kamyon an. Direktè fè deplase pou mwen nan. Ebyen ok. Pase e aparèy yo dèyè la m ap pouse sa yo. Ok. Fè yo retire yo pou mwen nan. M a jwenn kle, kle anndan, fè yo pran kle yo mwen. Mesye te kite limyè sa a. Limyè kamyon. Èske si yon moun te konn eta sa te ye? Gen yon teren la yo pran ni? Hein? Teren sa te la, hein? Li gen kay ladann kounye a. Yo gentan vòlè l? Ou ri pastè. Plizyè mwa nou konstate sa yo. Gade foto a. Gade. Pou nèg yo ka pase ak fizè a. Kòm yo kite pou l pèdi fizè a. Se fizè a mesye met. Ey, ey, talè, talè. Gen kouran, gen kouran. Ey, si nèg yo te tou bagay yo te tou rache peyi sa pou kouran. Deja, mwen sa konn ki moun m ye deja. Kiyès ou ye menm? Hein? Kiyès ou ye menm? Ah, m ap pale, m ap pale. E ke nou menm nou fè l la, li itil tout moun, e ke sa k fè mwen pwodui demann nan devan majistra, m mande majistra, mwen pa vin defann kay moun, men m vin defann restoran kominotè lan k ap itil tout moun nan 31. Se sa sèlman m mande pou sa pou l pa kòm misye di, vox populi, vox Dei. Bon, kòm Nikola, vwa pèp la e vwa Bondye li ye, ebyen nou menm vwa pèp la nou di, ti kay sa kite l pou nou e la tout moun manje. Nou fè demann nan, li l ap agreye l? Bon, m pa konn si l ap agreye l, men m panse ke l ap agreye l paske wè tout moun sa yo la, tout moun sa yo nan nesesite l oblije agreye l. Sa vle di, manje ki anba a, se yon restoran kominotè li ye? Bon, sa plis ke restoran kominotè paske, bon, m pa konn ki non pou m ba li. Ou konprann? M pa konn ki non pou m ba li. Men youn nan remak nou fè sè ke tou dènyeman majistra a te la, manje a te toujou anba a, èske nou te pale ansanm avèk li sou sa? Bon, nou pa t gen chans pale, ou konnen ke majistra a antoure avèk yon bann bouwo ki pa ba w chans pou rive kote l, ou konprann? Donk, lè nou gen chans pou nou pale avè l la, lè sa nou gen chans pou nou pwodui demann la devan l. Sa a se nou, 31. Se nou ki te mete majistra. Popilasyon isi an, manje 30 dola sa itil tout moun. Majistra, m ta sijere w si w vle kraze l wi, ou ta bay yon ti tan, ou ta bay yon lokal pou nou ka toujou genyen l. Manje vann 200 dola majistra. Mwen menm lè moun yo ap achte l la, mwen menm yo ede m, yo pa tcheke m majistra. Si ke w ta fè yon jan la majistra manje sa la. Ti kay manje sa, m pa di w lòt non, gen moun k ap fè biznis yo men m pa di w lòt. Men ti manje pèp la la majistra, leve men pou nou majistra silvouplè. Bon mwen pa konn anyen nan sa. Non, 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 si w mèt kraze sa, non, non, m pa, non, se tou, li konn si mèt kraze sa. Si w mande pou yon bagay, non, mwen m pa defann, sa mande si mèt kraze sa. Non, mwen, non, m pa di non, non, e se bagay li ye, li konn si mèt kraze sa. Non, non, non. Ou konprann mwen m pwodui demann pa mwen majistra. Ou konprann? Majistra, sa e pou pèp la li ye pou mwen, men sa m mande w. Majistra, majistra, pitit gason, majistra e de frè m fè, majistra mwen. Kraze fit ou a wi. Non, majistra, m w ap koute m majistra, m koute w ap koute m monchè. Sa e pitit gason majistra, m kote moun yo majistra, m kote moun yo. Yo renmen majistra, w ap tande m, wè, wè, majistra, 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 tout moun nan zòn nan renmen sa wi. La e fatak te gen la, tout moun nan zòn nan renmen, renmen sa wi. An nou fè yon, mande yo si yo ka kite w la. Ok, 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 ok. Majistra. Majistra, chita pou wè. Majistra, vin chita pou mwen. Majistra, tout moun renmen sa, majistra. Sa bay diskou. Gade majistra, wè. Direktè, retire bagay la, retire. Demonte pòt la. Gade majistra, vin majistra. Tout moun renmen sa. Non, talè, talè. Talè, monchè, monchè. Mesye, mesye, Tande, m te jij, tande. Depi w fè peche, depi w fè yon bagay ki pa bon, jij la te mèt te fè tout sa w gen mèt mande li di se pa mwen menm, se lalwa. Direktè, se pa mwen, se pa mwen, se lalwa kay ou. Menm ou menm majistra ou ka vin la ou repoze w, ou repoze w majistra. Gade pou wè majistra. Ou rayi lalwa, lalwa rayi w. Non, non, m pa ka rayi lalwa. E la m ye majistra. Ou rayi lalwa, direktè w fè yon bagay, ki ò lalwa, ki ò lalwa, lalwa oblije aji. Wi, m konn sa. Se pa mwen k aji. Majistra. Sa m ye. Gade piti gason ke majistra. E de pwen m fè. Gade, gade. Majistra, li te bon dèle, wi. Wi, non, te bon dèle, men dèle a m poko jwenn kote m retire l, m mete l. Majistra, tanpri. Èske dèle a depase? Wi, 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 li depase. Majistra, piti gason. Depi vandredi pase. Wi. Men majistra konsèy li a depase, w ap ba l yon chans? Wi, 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 wi. Oh, direktè. Wi, wi, wi. Pou mobilize moun sa yo la, ou konn kantite kòb ki depanse la? Majistra, tanpri, n ap pale kòb. Èske ou konn kantite kòb ki mobilize tout aparèy sa yo ki la? M konn sa, majistra, wi, m konn sa. Ki di, se pa dlo k ladan yo non. Menm si se dlo, dlo a fò peye dlo. Wi. M pa peye dlo. Majistra, Ou fè m, sa fè dezyèm mobilizasyon m fè la, m pa pral fè twa. Majistra, wi. La, li pa la, li repoze li. Mwen menm, mwen menm m te ka repoze m la. Se pa fòt mwen, direktè, si m kite, pa retire w. Pa retire w. Direktè, direktè, se pa mwen menm, direktè. Non, non, se pa mwen menm. Direktè, ou tande m, lè w di m, ou pa t ka mande prè pou te lwe yon kay? Direktè. Kote vi w la? Retire vi w? Wi. Tonnè, ke m mande Bondye, m pa bezwen retire vi w. Mwen renmen vi w. Mwen renmen vi w, men vi w. Ou wè sa fwa m ap kraze m di nèg yo, veye pou w pa la. Kanpe la avè nou pou vi w pa ale anba lodè a. Kanpe la, paske depi w di vi w ka mouri, m pa vle w mouri. Wi, rete la pou lè y ap kraze l pou pa al anba l. Sa se bagay, sa pa vi.